Yo yo yo, c'est parti pour une nouvelle vidéo. Sa fè nou toujou plezi pou nou kapab vin pataje ansanm avèk nou le savoir, tout sa ki nou konnen nan GG Music, ça parle que de musique. Que de musique, ça parle que de musique. Tout ce ki gen rapò avèk la musique, que ce soit des artistes, des activités e ki pase, nou la, n ap pote des avis pa nou, n ap fè des réactions sou sa ki pase, sou entèvansyon ki gen rapò avèk atis nou yo, byen evidaman, osi nan sosyete a, byen evidaman. Donk, avan ke m kòmanse, m ap pran kèlke segond an omaj avèk tout moun ki pèdi lavi yo nan konfwontasyon antre gang ki pase But Bwaye, se tou pre lakay mwen. M gen fanmi ki la, se a kèlke minit de lakay mwen. Donk, m ap pran ti tan, kèlke segonn de silans pou, an memwa de tout moun ki pèdi lavi yo e tout sa ki ap pase mizè aktyèlman la. Donk, m ap pwofite osi pou m di tout moun ki gen fanmi yo Laplèn, moun k ap viv aletranje ki gen fanmi yo Laplèn, kouraj. Mwen osi, m fè pati de moun ki vrèman enkyè de sikonstans lan, men bon, nou konnen deja peyi a, depi lontan ke peyi sa li konsa, e pa gen amelyorasyon. N ap poze tèt nou kesyon, èske vrèman ap gen yon amelyorasyon, paske twòp enkonpetan dirije peyi a, twòp enkonpetan dirije nou. E bon, sa se fòt nou tou, paske nou chwazi, nou fè de chwa, nou chwazi avèk sa ki vin nan zye nou, men nou pa chwazi ak tèt. Nou pa chwazi ak tèt, nou chwazi ak zye nou. Men lè nou kòmanse pral chwazi ak tèt, nou pral fè chwa ki sot la. Lè m di chwazi ak tèt la, e di fòk nou panse, fòk nou gade de avni nou. Èske moun sa li ka reprezante nou? Èske moun sa, e pa pou ti 1000 goud li ban nou an? Donk depi se vann ou vann vòt la, ou pa gen dwa a la pawòl. Donk, se byen domaj ke peyi an konsa. Men bon, parlons peu, mais parlons vrai. Jodi a nou pral pale de ipokrizi ki genyen nan HMI la. Ipokrizi ki genyen nan HMI la. Anpil moun pale de sa, men m ap prete atansyon nou sou stigmatizasyon o nivo de fanm nan HMI la. Twòp. C'est assez. Sa fè yon bon ti moman ke m ap swiv, m wè pa gen okenn blogè, pa gen okenn animatè, pa gen okenn pèsonalite piblik ki denonse deklarasyon sa ke Louko Désir te fè semèn dènyè an konsènan de Misty Jean. Pa gen okenn moun ki pale de sa. Byen evidaman, se yon fi. Byen evidaman, se pa yon gason. Sa pase inapèsi paske nou se zen n ap veye. Anpil nan nou la ki pran pòz se medya, se zen n ap veye. Pou nou egziste, fò nou gen zen. Pou nou fè tande pale de nou, fò nou gen zen. Majorite moun k ap swiv nou, se moun ki vin chache zen. Men, yon fwa ke w kòmanse ap pale pawòl serye, m garanti nou, kòmanse pale pawòl serye, jan nou menm GG Music n ap fè a. Nou pa gen anpil moun k ap swiv nou, se pa grav. Men nou p ap sede, nou p ap antre nan van sa a k ap soufle a la. Pou w egziste, ou oblije rantre nan bay zen, rantre nan chache zen, rantre nan fè bòz. Nou menm nan GG Music, nou pa rantre nan lojik sa. Nou ba w yon bagay de kalite, nou analize, nou fè yon analiz de kalite, nou panse, avan ke nou vin di w sa ke nou ap di w lan, nou pale non sèlman, nou reflechi de sa nou pral di an, nou gade aspè an, nou fè yon analiz de li san kritike. Mentnan, jodi an, se vre, se prèske yon videyo de kritik li ye. Kritik pa rapò a sa k ap pase nan sosyete an, pa rapò a jan ke, e tretman ke nou bay medam yo. Avan, nou te konn pale anpil paske medam yo, sitou medam yo te konn pale anpil pou, paske yo pa jwenn vrèman baryè, yo toujou gon baryè ki fè ke yo pwogrese. E sa te la, sa te la, sa te la, e sa toujou la. Men, nou wè ke medam yo, yo kòmanse fonse pòt, yo kòmanse kraze anpil pòt, anpil baryè, anpil baryè, yo kòmanse kraze. Ke se swa nan hip hop, ke se swa nan R&B pop, ke se swa nan konpa, kèlkeswa stil de mizik lan, ou jwenn fanm ladan l. E la, aktyèlman la m ap pale an la, Se yon fanm ki nimewo 1 nan atis. E sa fè m tèlman plezi ke se sa, paske bagay la te gon fòs kote. Depi yon fi kòmanse fè mizik, nou konn sa deja, alepòk depi yon fi kòmanse fè mizik, yo pran l mal. Swa pwodiktè a vle kouche l, swa m pa konnen, ke se swa kote l ye an, swa pwodiktè a oubyen moun ki la ki pou pwodui l lan, oubyen manadjè a, tout tan gon aryè panse. Sa ladan l, te nan tout peyi sa konsa, e pa ke Ayiti, ok? Pou m garanti nou, nan tout peyi. Menm isi an Frans konsa osi. Men bon, men nan peyi ki gen eta de dwa, donk sa limite, w ap jwenn mwens moun fè l, paske yo konnen ke y ap denonse yo e ap gen pousuit jidisyè, men se pa le ka Ayiti. Si yon bagay pase, gen anpil bagay konsa, anpil ka de vyòl ki pase konsa, anpil ka de agresyon seksyèl ki pase konsa, men yo oblije fè silans paske ki mo, lò, menm si w al pale ki, ou p ap jwenn jistis ou. Laprèv, pastè a mete, pastè Amel akize de vyòl, gen prèv ki l vyole, men èske vrèman gon bagay ki, ou wè vrèman gon bagay k ap mache? Non, non, se pou kèlke jou. Men bon, Ayiti se konsa l ye, se yon teren glise, jan yo toujou konn di l lan, men ou oblije fè avèk. Men pa kont, pwogresyon sa ki genyen o nivo de medam yo, medam yo vrèman parèt tèt yo. Avan, petèt yo te pè paske tout tan gon baryè, gon baryè. Men gen yonn nan medam yo ki sibi de sa, men ki aksepte soufri jiskaske li jwenn fwi an. La mentnan, w ap pran, si m ap pran Rutshelle, Darline Desca, Vanessa Désiré, ki moun m ap pran, Tamara Suffren, ki moun, Choumi, ki moun m ap pran ankò? E pou m site moun sa yo ke m konnen, ann ale nan hip hop, nou pran Scandy, nou pran Bernie, nou pran Kimberly, nou pran UX ki m pa tande, ki m pa tande sa fè trè lontan. E pou n pran sa yo, gen yon lòt toujou men ki pa monte nan tèt mwen. E si m ap pran nan lòt medam ki fè de lòt trik la, e kisa n ap pran ankò, ti dam ki fè mizik ansanm avèk Mechans-T an, e medam, ti dam sa, ti dam sa, gon pakèt bann medam ke m pa vrèman raple m de yo, ke m trè pwochènman m gen pou m fè yon ti analiz pa rapò a videyo yo. Men, medam yo, yo vrèman prezan. E sa fè m plezi pou m wè nan pwogram Madan Gougous ke yon sèn ki rezève ke pou fanm. O, m t ap bliye, Blondedy, Ferdinand e Florence El Luce. Ki osi, ki ap fè pale de yo, e sèten, pe enpòt nan sans ke yo fè pale de yo a, ke pe enpòt se buzz ou machin, sa pa, tout moun chache fason yo pou yo parèt tèt yo, ok? Nou pa pral kritike nan fason ke moun nan fè pou l parèt tèt yo. Nou pa pral nan kritik sa. Donk, nou pa pral nan kritike yon moun ki fè mwayen pou l parèt tèt. Nou pa pral antre nan lojik sa, paske se, pe enpòt moun nan, li fè estrateji li, chak moun gen estrateji yo pou yo parèt tèt yo. Men bon, se pa sa le sujet. Dakò? Men, gen yon deklarasyon ke Louko Désir li fè sou Misty Jean, ki vrèman deranje m. E, men antanke medya ki pa vrèman gen yon bon, gen yon odyans, nou pa vrèman gen, m pa ka kache tèt mwen, GG Music pa vrèman gen yon odyans. Sa pran tan osi, si se pa zen, si nou tout, gen anpil nan nou la, toutotan ke se pa zen ke m mete nan paj GG Music lan, pa gen moun ki ap gade l, men sa mèt egal. Pe enpòt. Menm si se 3 grenn moun ki gade l, sa mèt egal. Men bon, sa a n ap fè a, n ap fè l, n ap fè l. Men m konnen to ou ta ke ap gen yon grenn, menm si yon grenn moun gade l, omwen mesaj la pase. Men devwa a, se nou k pou fè l, fòk nou pataje, fòk nou kòmante, fòk nou di sa nou panse. Louko Désir kanpe li di konsa ke fòk ekip Misty Jean pale a Misty Jean pou l ka, pou kesyon de refè vant, refè kò. Swit a prestasyon ke l te fè nan Madan Gougous la. Misty Jean fè yon prestasyon vrèman enòmisim. Misty Jean fè Misty Jean, li pa kopye sou moun, li vin a stil li, li gon prestans sou sèn, li gon prezans sou sèn ke anpil fi la mentnan pa genyen. Se youn nan fanm ki gen plis prezans sou sèn. L'animateur, le présentateur connu, yon pèsonalite piblik ki rete bloke nan fizik yon atis, pandan se tan atis lan ba yon pèfòmans enòmisim. Se skandale. Se vrèman skandale. E w ap wè lòt de seri de blogè, yo menm k ap ripòs sa l di an san denonse. Pa gen youn nan yo ki denonse l. Pa gen youn nan yo ki denonse l, men yo riposte jis pou fè buzz. Se vrèman sa donne vraiment à vomir lè m wè jan de reyaksyon sa. Se pa de reyaksyon a fè. Antanke yon pèsonalite piblik, antanke yon moun ke tout moun ap tande w, tout moun ap swiv ou. Nenpòt sa w pral di, tout moun ap swiv ou. Nenpòt kritik ke w pral bay, tout moun ap swiv ou. M pa wè ankenn moun pale de li, m pa wè ankenn moun kritike, m pa wè ankenn moun di anyen. Men se inadmisib. Pou la mentnan nou an 2022, pou yon prezantatè rete bloke sou yon fizik yon moun, jiska di ke pou ap di ekip pou refè kò, refè kò. Come on man! Chak moun ki refè kò yo, pa egzanp Florence ou Blondedy yo refè kò yo paske se chwa yo. E m sur e sèten se pa paske se fan yo k mande yo sa oubyen se moun ki nan ekip yo ki mande yo refè kò yo pou yo ka prezantab, pou yo ka si, m swete ke se pa sa, m swete ke se paske yo menm yo vle fè kò yo bèl. On fi ka chwazi fè kò l bèl, on fi ka chwazi pa antre nan lojik sa. Men on parle de Misty Jean, Louko Désir. On parle de Misty Jean. E le truc, le pire dans tout ça, ou vin jwenn yon nèg la ki rele La Planta ki pran pòz moralis li, ki pran pòz ke avoka li, li riposte sa ke Louko Désir, san ke li menm li pa pote yon kritik sou sa. Donk, ou vin jwenn yon pakèt bann moun medyòk nan medya a, yon pakèt bann moun ke m te jije ki te vrèman, ki te o top a lepòk. Lè w ap pran moun sa yo, se de moun ki te vrèman katone. Mentnan yo vin se yo enfliyanse pa buzz, olye ke yo vin yon moun ki parèt tèt yo kòm yon pèsonalite ki vrèman enpòtan, paske se de pèsonalite ki anpil ti jèn, anpil ti jèn ki la se sou yo te konn kopye, sitou mwen menm, m te konn gade, m te konn tande Laplanta anpil. Sa, franchman, se de pèsòn ki te konn ban m anvi tande radyo. Men mentnan yo pa ban m anvi tande yo ankò. Paske yo pa di anyen serye. Kisa, kisa, kisa ou pral di serye ankò apa sa la yo te konn fè? On moun ki gen yon telefòn ki annik mete 9 goud pap pada, li fè yon opsyon, 9 goud opsyon entènèt, li annik moute la, li bay tèt li non medya. Gen nan yo ki gen konesans, ki vini avèk konesans, ki pataje konesans yo, ki pataje savwa yo. E gen nan yo, se jis pou fè bòz, kreye bòz, pale tenten, pale sa yo pa konnen. Se sa. Jis pou yo atire atansyon moun. Aprè chak moun fè sa yo vle. Chak moun fè sa yo vle, chak moun kreye sansasyon yo nan fason pa yo. Men de la etan, pou ap pale de fizik yon atis ki fè tout sa nan mizik ayisyèn. M pa kwè, m pa kwè Louko Désir t ap janm pèmèt li pale konsa de Emeline Michel. Gon yon sèten de respè pou n kòmanse genyen avèk yon, avèk de, se de moun ki vrèman pote yon bagay nan mizik ayisyèn nan. Misty Jean se yon pèsonalite, se yon moun ke yon moun ta dwe onore, yon moun ta dwe kouwone. Nou, ou pa ta dwe vini avèk yon bagay konsa. Donk, men pwoblèm nan mezanmi. La nou vin jwenn nou, nou vin jwenn medam, medam yo mentnan kòmanse ap kraze teren, kounye a la men gon vag k ap vini ap kritike medam yo pou fizik yo. A di fò medam yo on jan. M pa t konnen pou antanke atis, antanke atis fanm fò te on jan. Fò te gen fòm koka oubyen fò te gen bouda ponpe, bouda bonbe ou vant plat. Sa pa egziste. Nan ki lig bagay sa egziste? Ki kote bagay sa egziste? Pou yon atis fanm, fò vant ou plat, fò bouda w gwo, fò gen fòm koka. Ki kote sa egziste? Sa pa egziste oken kote, ok? Ti medam k ap vini yo, ti medam ki anvi fè mizik, ki gen talan, ki konn chante. Sa pa egziste, pa gen ankenn kote ki ekri ke pou yon, antanke atis feminen pou yo wè w pou mennen, fòk ou gen vant plat, fòk ou gen fòm koka. Sa pa egziste, ok. Fè sa w ap fè a paske w gen talan. Pa fè l paske pou fòm kò w. Aprè gen moun ki chwazi mennen bak yo nan sans sa, ki chwazi vann tèt yo nan sans sa. Ann pran egzanp DJ Marjo Mix. Avan, li pa t ko DJ, men tou, li annik rete konsa, li di l DJ. Se trè byen. Li jwenn yon vokasyon ki ale ansanm avèk li, se trè byen. E m swete ke li aprann, li aprann, li aprann, li aprann, e ke li pa pran la gwos tèt. Men, le truc c'est que sa, gon deklarasyon ke l te fè, e m te byen renmen ke lè Guy Wewe te poze l kesyon an, li te di, poukisa pwomotè yo pran l, èske se pou fòm kò l, blablabla. Li te onèt. Li di konsa bon pwomotè yo wè ke anpil moun renmen fòm kò l, fòm dayè li, epi pwomotè a pran l, li mete, wè, vwala. Pwomotè a bezwen rale, fè sansasyon, li rale yon moun ke tout moun renmen, tout je renmen, tout moun ap gade fo bouda, se kòmsi yo pa konn wè bouda, tout moun ap gade gwo bòt, se kòmsi moun yo pa konn wè sa yo. Epi pwomotè a li menm li fè kòb li. Li fè kòb li. Men m garanti w, nan peyi isi an Frans, anpil nan nou, menm nan yon biwo labèl nou p ap rantre. Menm radyo p ap woule nou pou alevwa pou strime nou. Tèlman yo prete atansyon sou kalite, sou kalite atistik ke w ap mennen, ke w ap pote an. Se sa pou nou prete atansyon mesye dam. Fòk nou sispann avèk stigmatizasyon sa a. M poko janm wè yonn nan nou ki kritike yon atis ayisyen, yon gason, pou l al kase vant li, pou l al refè vant li, pou l al fè spò, paske l twò gwo. M poko janm tande yonn nan nou ki fè sa. Men poukisa se kon se yon fanm nou pale konsa? Se pa yon kesyon de feminis, ke m feminis, ke m sesi, ke m sela. Se pa sa la kesyon. La kesyon se mank de respè sa, jan de stigmatizasyon sa, fòk li sispann. Alò si sa ba w pwoblèm ke medam yo ap mennen a ce point, si sa ba w pwoblèm nan sans sa, ke w di l ou fini. Si se fanm ki gen fo bouda, ki gen fo vant ke w renmen gade, al gad Florence et Blondine, et Blondedy. Chak moun gen yon chwa. Men antanke pèsonalite piblik, ou gen yon rekil pou fè. Ou pa kab di konsa pou ekip li pale ansanm avèk Misty Jean paske li dwe pa rapò a fizik li. Yo man! Yo! Ann gade tout sa ke Misty Jean fè pou se sa sèlman ou retni, fizik li. Gon pwoblèm. Mesye nou merite resikle. Nou merite resikle paske nou kite yon modèl la mentnan m kòmanse nou wè nap kite vag la, nou vle kreye de sansasyon, nou vle kreye buzz pou nou egziste. Nou te deja egziste deja. Men pa konpòte tèt nou antanke lejann. Ok? Konpòte tèt nou antanke lejann. Epi yon pakèt bann blogè m wè k ap pran pòz blogè, ripòs, ripòs, ripòs. Men mesye, nou itil nan sosyete a tou. Se pa ke ripòs e de zen, fò nou vin avèk de aspè kritik tou. Menm si m konnen anpil nan nou se achte nou achte followers, men omwen kanmenm. Soyons un peu honnêtes. Ok? Donk vwala, se kritik sa ke m te vle pote pa rapò a deklarasyon sa. M rete dè jou e dè jou pou m wè èske pa gen okenn medya ki pral pale de sa, ki pral kritike sa, ki pral di se inadmisib. Donk, il paraît que se ke mwen ki pale de sa. E m gen pou m vin ansanm avèk bagay toujou. M gen pou m vin avèk lòt apwòch toujou, men rete branche. Donk, m ap anonse nou yon bòn nouvèl, e gen yon ribrik ki pral vini, sitou pou moun k ap fè mizik yo. Nou pral fè yon ribrik, nou pral rankontre de pwodiktè, de pwodiktè ki vrèman nan mizik lan, ki vrèman la, ki ap fè de choz serye. Nou pral pale de sa. Nou pral vin avèk de entèvyou inedi pou ou menm. J Music pral chanje bagay yo, pral chanje bagay yo, pral chanje bagay yo. Rete branche. Mèsi pou fidelite w, mèsi paske toujou rete branche ansanm avèk nou, ou pa janm sispann lache nou. Nou ba w randevou pou yon lòt pwochen videyo. Tchao!